sou kot ès peyi Etazini e ann Ayiti, kote malerezman nou kapab anonse ou ke Eric Jean Baptiste, ki se responsab RDNP, ki se tou pwopriyetè Pè Etènèl Loto Bòlèt, ki se yon moun ki angaje nan politik, nan sosyal tou nan peyi a, anpil anpil sosyal, malerezman pèdi lavi li nan yon atanta ki fèt sou machin li avèk yon ajan sekirite li. Eric Jean Baptiste mouri e tout premye akizasyon yo vize blòk kote malandren ke yo rele Ti Makak la ap fonksyone. Eric Jean Baptiste donk peri nan zòn Laboul kote l t ap antre lakay li avèk yon gad di kò li. Alò mwen te gen chans kotwaye pèsonèlman Eric Jean Baptiste. Gade dènye mesaj m gen avèk M. Eric Jean Baptiste, ban m gade ki lè l ye, Eric Jean Baptiste. Ok, se 25 oktòb, se sa wi. 25 oktòb, dènye mesaj mwen menm avèk Eric Jean Baptiste, sa se sou WhatsApp, sou email. Sou email la, se sètènman jodi, alò, m di jodi a, se sètènman sa gen kèk, sa gen kèk minit. Ok, sa genyen kèk èdtan, m ta ka di. Ok, sa se Eric Jean Baptiste. Ok, donk li atache email la avèk Ja Fleurant, ki se responsab pati li. Donk nou t ap ekri jodi a, 28 ok, alò, 29 oktòb nan granm maten, donk sa gen kèk èdtan. Ok. Bon. Mwen menm lotrejou, m te klè avèk tout moun e m te bay mo a dirèkteman. Wikenn sa m pa pwobableman p ap gen tan vin jwenn, m pral dòmi trè ta nan samdi, donk m pa gen tan reyèlman. M ap chèche anpil anpil kolòn mwen. Mesaj la m lanse l piblikman. Nenpòt zanmi m kouri kite Ayiti. Pwen. M konnen a di w lach, ou mèt lach zanman m ret an vi toujou. Wa gen tan tounen. Wa gen tan fè yon reparèt. M kwè sa gen 3 ou 4 jou nou ka wè live la sou paj mwen an. Mwen di tout zanmi kouri kite Ayiti. M pa nan pale pawòl, m pa nan vire pye m de bò, m pa nan vire bouch mwen de bò. Tout zanmi kouri kite Ayiti. Pa ko gen espwa pou kounye a. Wa ret an fon retounen, w fon deplase. Nenpòt pretèks ou jwenn nan pou deplase. Ou gen dwa al fon etid, al fon etid, al fon etidye. Ou gen dwa al fon vizite tou, se le moman pou al vizite. Ou konnen pa gen lekòl, fò timoun yo al lekòl, ou jwenn yon ti kote ou met timoun yo lekòl. Sou nenpòt pretèks ou jwenn nan, kouri kite Ayiti. Ou tande m te di mo a, sa gen 3 ou 4 jou, m pase nan live la mwen di kouri kite Ayiti. E dayè se yon zanmi ki anba live la ki te kondisip mwen, m t ap pale sa avè l, li rele Daphné Silien e l t anba live la lè a, m di Daphné lage pye w, retire kò w ann Ayiti, pa rete nan pawòl Ayiti a, retire kò w ann Ayiti. Ou pa bezwen vire fraz la de bò, ou pa bezwen vire fraz la twa bò, m pa vire l de bò, m pa vire l twa bò. Ayiti, se yon peyi kote mòg ap refize moun pou gaz, lopital ap refize malad. Bawon la Samdi oubyen Bawon Lakwa kapab on jou fè chwa tou pou yo refize antèman chante. Ayiti a se yon peyi malere mouri tankou gran nèg mouri. De pèsonalite ki mouri yo nan blòk Ti Makak la, yonn se yon ansyen senatè, Lòt la se yon miltimilyonè. Eric Jean Baptiste se yon miltimilyonè. Lòt la se yon ansyen senatè. Yo mouri nan teritwa Ti Makak. Alò mwen m pa fin konprann kòman nèg an Ayiti sa yo monchè yo di ki gen lajan, yo genlè pa gen lajan vre. M poko janm konprann sa. Mwen m pa konprann kòman fè pou Ti Makak gen pwoblèm yon ekip gran nèg e l touye yon ekip gran nèg, li manje pitit yon ekip gran zotobre e pou misye fè lè a bay vi. Monchè fò m di nou, se yon bagay m pa fin konprann. M onèt avè nou, m pa fin konprann. Nèg tankou Toto, nèg sa yo vagabon. Bon, kòman m fè gen kòb pou malere nan kont avè m? E pou malere a wè jou l nan kont avè m nan? Mwen bagay m pa konprann. M gen kòb pou nèg la malere pou l nan kont avè m? E pou l wè jou l nan kont avè m nan? M gen kòb pase yon nèg pou nèg la ban m defi? Mwen bagay m pa konprann. M onèt avè nou, bagay m pa konprann. Pou yon ekip nèg nan peyi Dayiti, pou yon senatè, Ti Makak manje l, epi nèg yo kite Ti Makak la pou l selebre viktwa l. Ou wè m di w, m onèt avè nou, gon ekip bagay m pa konprann. Sa vle di Ti Makak manje senatè Bisrèt, li boule kadav la, epi tout nèg chita chita yo, yo kite Ti Makak selebre viktwa l. Mwen m di w gon ekip bagay m pa konprann yo. Ou wè m onèt avè nou, gon ekip bagay m pa konprann. M sonje lè m ap pale pawòl polisye ke Izo chante antèman an. Mwen di tande, mwen m onèt avè nou. Izo pa kwòk mò. Misye pa pè savann e misye pa bawon lakwa. M pa gen mò Izo ap antere pou mwen. Nan Latibonit nou renmen mò nou. Afè Izo fin rache pitit mwen a manchèt aprè l di l achte bèl sèkèy pou li a, teyat li ye. E dayè m klè avè nou, nan yon peyi ki gen tout mizè sa, m t ap retire dòmi nan je Izo. M t ap mete tèt Izo a pri pou yon 200 000 dola ameriken pou m wè konbe èdtan l ka fè viv. Nenpòt nèg ki ban m tèt Izo m ba l 200 000 ameriken pou m wè konbe tan Izo ka viv. Alò fò m onèt avè nou, sanble nèg ki nan leta yo, yo menm avèk bandi yo se masisi yo ye ansanm, kòm Ariel li menm se masisi, Nesmy Maniga e masisi, donk se masisi yo ye ansanm avèk mesye sa yo, donk yo ka òganize yo, se ti mennaj. Donk se la bande des masisi ki ap fonksyone an masisi. Men mwen menm m ap onèt avè nou. M p ap chèf pou yon nèg antere sòlda m pou mwen. Negatif. Sa ka rive ke m remye syèl e tè. Men m pa gen yon moun k ap antere sòlda m pou mwen. M onèt avè nou. M pa gen yon moun k ap antere sòlda m pou mwen. M klè avè nou. Mesye sa, non l ap mò. L ap very mò. Mesye Izo ap anba tè towo. Towo e kòb m gen nan men m wi. M gen kòb nan men m, Izo ap anba tè towo. Izo pa ka antere sòlda m. Lapolis pran prèske 2 semèn wi pou l dakò se on gon polisye anplis ki mouri wi. Yo chita pou mete 4 polisye mouri alòske e 5 polisye ki mouri. Sa vle di Izo ap fè chante sou nou. Se yon bann nèg ki gen kòb e se yon bann vòlè yo ye. Kijan m gen kòb pou yon nèg ban m defi a menn? Mwen m ta bezwen konn sa. Kijan m gen kòb pou yon nèg ban m defi a? M bezwen konn sa mwen menm. Pa e mwen chèche m ap chèche konprann li. Lè yon nèg vide yon polisye atè Nouyòk, m wè yo mete tèt nèg la a pri pou 10 000, 15 000, 20 000 dola. E pa sa nou wè yo fè nan Nouyòk timoun? Lè yon nèg touye yon polisye kisa yo wè yo fè? Yo di y ap bay moun 15 000 dola, 20 000 dola, 25 000 dola si w ede yo jwenn moun ki touye polisye. Kounye a m nan yon peyi pòv. Pou Izo ap dòmi alèz apre l fin touye moun pa m pou mwen? Mande Bondye padon too. Tèt Izo m mete l pou 200 000. Apre 2 jou m moute l a 400 000. Apre yon semèn m moute l a 600 000. Pou m konnen zanman m si m p ap jwenn trip Izo. E dayè, mwen se a se Izo m ap manje lakay mwen. Wi, wi, se Izo m ap kuit lakay mwen. M klè a tèt mwen se Izo m ap kuit lakay mwen. M pa ka gen kòb pase yon nèg pou l bat mwen. Ban m redi l ankò. M pa ka gen kòb pase yon nèg pou l bat mwen. Donk m pa konprann kijan nèg yo ap fonksyone nan yon peyi pòv, epi yo mare 2 bra yo dèyè yo kite moun ap vide yo atè. Nèg yo ap fonksyone nan yon peyi pòv, epi yo mare 2 bra yo atè, yo kite se bandi k ap kòmande yo. Zanmi m ban m bon ti koze. Ka toujou gen nenpòt bandi nan peyi a, men pa ka gen bandi k vedèt. M klè sou sa. M pa ta ka gen rapò avèk menm pe m ta gen nan lapolis. M pa ka gen yon bandi k vedèt. Dènye jou l vedèt la e jou lanmò l. E se mwen k ap ba l lèt vedetaryal. Dènye jou l vedèt la, se jou lanmò l. E se mwen k ap ba l lèt vedetaryal. M ap fè misye vedèt pase Wendy. M ap fè misye fè it pase Baky. Misye ap menm rele Pidje nan telefòn pou l di Pidje men mwen. Ki jan pa ki manyè pou on grenn delenkan m tande Edmond Supplice Beauzile ki nan gouvènman di misye vin piye lakay li. M tande plizyè repòtaj nan radyo di misye nan konta Toto Nesesite ki se yonn nan moun ki pi rich nan peyi a ki gen plis tè nan laboul. Misye tiye yon ansyen senatè Okay ki se Busseret ki li menm alepòk te responsab on direksyon nan leta. Nons apostolik la, ki se reprezantan Lepap ann Ayiti, ki nan nonsyati la, ekri lapolis pou l di l ap kouri kite anwo a, paske le denome Petit Singe, aka Peti Makak, menase pou l anvayi l. Sa vle di yon nèg bezwen fè anbasadè mawon, Toto k miltimilyonè k gen tout tè nan zòn nan, nan kouri, li manje yon ansyen senatè, Sans oublier tout rès moun li manje yo. Li al piye kay Edmond Supplice Beauzile. E kounya pou nèg sa ase vivan pou l jwenn tan pou l touye Eric Jean Baptiste ki se yon lòt miltimiliyonè. Talè, esplike m byen. Eben nou menm se, eben nou menm yon bann kokobe nou ye. Talè, eben yon bann kokobe nou ye. Sa di si Ariel Nesmy Maniga nan masisi, fò nou tout nèt nan masisi tou? Pale m. Eben se yon bann kokobe nou ye mesye. Kijan pou nou te kokobe la? Si gouvènman an chita ap fè krèy, eben nou menm la fò n chita asiste krèy la? Eben yon bann kokobe nou ye mesye. Pou m rele Toto, fòtin mwen evalye a plis ke 50 milyon dola pou yon nèg fè m mawon lakay mwen. Gen de bagay lè w chèche konprann li, gen bagay m di w mwen m pa ka konprann. E pa tout bagay pou m konprann. Pou m rele Toto, pou m posede plis ke 50 milyon dola, e pou yon nèg fè m mawon nan yon zòn kote l vin jwenn mwen. M pa, m di w gen de bagay mwen m di nou m pa konprann. E chèche m ap chèche konprann. Ban m redi l ankò. Pou m rele Toto, pou m posede plis ke 50 milyon dola ameriken, pou yon nèg fè m mawon kite bò lakay mwen. E pa leta nèg la ye non. Yon nèg ki ilegal wi. Ban m chèche yon ti van.